Manman w se sèl moun k ap aksepte w jan w ye jodi a la. Menm lè ou ta inakseptab pou tout moun ki dan lemond, manman w ap toujou aksepte w jan w ye a. Manman w se sèl moun k ap toujou renmen w, menm lè tout moun pa ta vle wè w. Manman ayisyen gon bagay yo renmen di, dwèt la se pa w li ye menm lè l santi, nou pa kapab koupe l jete. Mwen fè videyo sa pou m ankouraje tout moun renmen manman nou, respekte manman nou. Nou kapab di aprè Bondye nan syèl la, se manman w ki ba w lavi. M konnen gen anpil manman ki sakrifye lavi yo, ki dakò soufri pou yo bay pitit lavi. Gen manman ki dakò rete san manje men pitit yo manje. Yo dakò rete pye atè pitit yo gen rad pou yo mete. M sonje manman mwen, nan lokalite a si ta gon moun ki mouri, sou nan kominote nou, si pou nou ta al nan antèman, sa ka rive manman m pa gen mwayen pou l ta ale nan antèman an, li gen dwa pa t gon bèl rad, li pa t gon bèl soulye. Men nou menm, nou gen rad, nou gen soulye, nou kapab ale nan antèman. M sonje gon matant mwen ki t ap esplike mwen, li te gon moman ki te tèlman difisil pou li, alò Ayiti. Li ale ka yon moun, moun nan ba l 2 patat bouyi, l ap manje patat la, ou konn sa k pase? Li fè kòmsi l ap manje patat la, li manje po patat yo, li pote patat yo pou timoun yo. Yon timoun konsa pou di m ou pa respekte manman sa, pou di m kama p ap frape w, pou di m w ap viv lontan, sa pa egziste non. E jodi a m ap ankouraje nou renmen manman nou, fè kè manman nou kontan. Ou ka imajine jou fèt dèmen a m potko menm rele manman m, telefòn mwen sone, lè m gade m wè se manman m ki rele m, lè m tande vwa manman m, so m kòmanse swete l bòn fèt, m kòmanse fè l santi jan m renmen l. E ou konnen kisa k enterese m nan sitiyasyon an? Se pa jou a m pral di manman m ke m renmen li. Manman m konnen m renmen l deja. E manman, si w ap tande videyo sa, si w ap gade videyo sa, m ap fè w konnen sa mwen di w deja, sa mwen fè pou ou, yo pa kapab egale avèk kantite lanmou m gen pou ou. Mwen renmen w pi plis ke sa w wè. Gen yon lanmou nan kè m, m poko konnen avèk ki mo, kòman m kapab mete l deyò pou m esplike w kòman m renmen w. E manman w se sèl moun k ap padone w whatever sa w ta fè li. Anpil fwa paran manman nou gen pwoblèm ansanm avèk nou, se fason ke nou aji ansanm avèk yo, se fason ke nou konpòte nou. E mwen menm m ap fè videyo sa, se pa pou m vann tèt mwen, pou m fè w santi ke mwen bon, men mwen, mwen se youn nan moun ki poko janm leve tèt gade manman m. E manman nou se premye konseye nou, premye pwofesè ke nou genyen. Dèfwa papa nou pran nou, yo lage nou nan men manman nou. Se te yon pakèt papa ayisyen. Yo lage nan vagabon, yo lage nou nan men manman nou. Manman nou fè tout sa k depan de nou pou l ba nou lavi. Mwen menm se yon egzanp. Papa m te lage m nan men manman m. Li pa t care about me. Li pa t konnen èske m te viv, èske m t al lekòl, èske m te abiye. So gras a Dye mwen te gen yon manman 4 pa 4 ki te ban m lavi jodi a. Manman mwen renmen w anpil e m rekonèt tout.